Bonjou, bonswa tout moun. M espere ke nou anfòm. N ap salye tout nouvo abòne nou yo. E sa ki an Ayiti, sa ki aletranje. Anpil lanmou ou menm ki te abòne a chanèl la, ou menm ki pataje videyo nou yo. N ap salye tout atis ki gentan abòne a chanèl sa, tout atis ki bay love la. Anpil lanmou pou nou. Pa bliye chak videyo nou lage, pa bliye pataje l nan tout lis nou gen sou WhatsApp, ok? Nan gwoup yo, sou Facebook, sou WhatsApp, bay love la guys. Voye videyo ale lwen. Mezanmi, nou pote e bòn nouvèl pou nou konsènan Mechanste. Mechanste, yo di ke yo gen tras Mechanste e Ozetazini, gen moun ki gen tras li la guys. E atis la pa mouri. E anpil, anpil dènye nouvèl tonbe sou li. Yo di se pwojè l pral sòti ki fè ke Mechanste fè gwo buzz sa lage nan men nou la guys. Sa k ka fimen la fimen l. E anpil lanmou pou nou. Men sa ki pi enpòtan se lavi atis la. Nou pa t swete pou l te pèdi lavi l. E daprè sa k tonbe la, Mechanste pa mouri guys. Bòn nouvèl. Nou gen 10 000 òm ki te frape pou Mechanste. E mizik la rele Kote Mechanste. Ok. So 10 000 òm li menm tou pwofite lage yon pwojè sou sa k ap pase a la, sou zen an, sou buzz la. E Kote Mechanste, videyo a fè wout li, mizik lan tou. Mizik lan rèd. Al bay 10 000 òm love la, ok. 10 000 òm al ba li l paske misye se yon atis ke ki travay anpil. E n ap salye misye man. E misye vrèman entèlijan, l tou lage yon aktivite sou sa k ap pase a la, sou Mechanste la, anpil lanmou. Nou gen King Street ki lage la, King Street ki lage Let It Go, featuring Magic Touch epi Klo sou mizik sa tou. E jèn fi sa bay yon bèl travay, ok. Li byen frape la, bèl travay. Gwo bout travay li fè sou mizik sa. King Street k ap pote mesaj pou sosyete a la guys. Bon bagay, bon bagay. Mizik la vrèman rèd. Mizik la rèd, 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 rèd. Pa bliye ou menm ki se fanatik atis sa yo, pataje videyo a, ok. Nou pa la pou nou diss atis. Tout atis se atis nou, ok. Nou pa kont okenn atis, ok guys. Menm si yon atis ta nan bif avèk yon lòt atis, nou p ap janm ka vin fè buzz ansanm avè l. Nou ka toujou lage sou sa k ap pase a, men nou pa kont okenn atis, piske atis yo deja pa fè kòb yo ta sipoze fè. Nou pa la pou nou diss atis. N ap salye 10 000 òm, 10 000 òm, gwo bout atis k ap travay rèd rèd, ki soti Ayiti, ki goumen pou met tèt li deyò pozitivman. Anpil lanmou pou 10 000 òm. E n ap salye King Street tou, k ap frape rèd. N ap salye Madan Bourik de Latalay, China Ayiti. Ok, se sa yo di, yo di se Madanm Bourik ki fèk frape la, se sa ki clash. Ok, li fèk frape la, li di se anpil atis, li frape anpil atis feminin guys. Ok, daprè sa nou wè la, li nan bif avèk anpil atis. Nou ta swete pou bif sa yo rete e sou stil mizikal, ok, pou yo pa antre nan zafè pèsonèl. E si n ap clash, medam, mesye dam, e pa antre nan sijè pèsonèl moun nan, ok, oubyen vi prive moun nan, an nou kenbe l sou rit mizik sèlman. Pa diss moun nan, pa al touche fanmi moun nan, ok. Gen de moun, yo pa frape fanmi w, pa frape fanmi atis la. Lè atis la ou nan bif avè l, pa touche pwen sansib atis la, ok. Pwen familyal yo, pa touche yo guys, li pa bon, li pa bon. Lè ou nan bif yon atis, rete nan rit mizik, sou rit mizik sèlman, pa touche lòt pwen yo, piske l p ap bon. Nou gen T-Vice ki lage la, e Pa Atake, videyo ki lage. T-Vice, mezanmi, yo di nèg yo fin granmoun, men nèg yo pa lage, nèg yo pa lage game nan. So, e ouvriye pa janm bliye metye yo guys, ok. So, T-Vice lage la, nou gen Gèp Papa, e se yon gwo bout talan mezanmi, e k ap evolye an Ayiti. Gèp Papa lage la, Lavi m Papa w, ok. Pa bliye nou bay tout atis love lan la, epi yon atis ki ta bezwen nou pale sou pwojè l, e kite yon kòmantè, kite yon kòmantè, epi tou n ap jwenn kòmantè a, epi nou va al tcheke sa w fè, nou va pale sou pwojè w, e nou va tag ou nan videyo a sou paj la guys, sou chanèl sa ki se Kalak Entertainment. Pa bliye al bay love la. Pa bliye kouri al follow gwo bout talan sa, gwo bout atis sa ki se Downer James, gwo bout atis Downer James. Pa bliye n ap lage link li nan deskripsyon videyo sa. N ap lage link li anba a pou n al follow Downer James, pou n al abòne a chanèl YouTube Downer James, ki gen anpil bèl mizik sou chanèl li a guys. Apre sa nou gen Ti Kawo Trafik. ki lage albòm sa ki se No Pain No Gain albòm Ti Kawo Trafik k ap frape rèd rèd rèd. Bèl mizik. E youn nan mizik ki vrèman bèl ki se Rêve d'Or, li fè videyo a tou guys. Pa bliye an nou ankouraje atis ayisyen yo, paske lè nèg la chwazi rete pozitif, l ap fè mizik, li pa pran zam, li rete pozitif, l ap pouse karyè l, l ap pouse talan l, ok, an nou ankouraje yo, achte mizik yo, ni pataje mizik yo guys, ok, ni ankouraje chanèl sa la tou guys, k ap pale de atis pozitivman, ki pa diss atis ki la, ki kanpe pou pouse travay atis yo pozitivman ok, pa bliye pataje videyo sa. N ap salye tout moun ki gentan ap gade, pa bliye ou menm travay ou gen pou fè se abòne a chanèl la si w pa t ko fè sa, ni pataje videyo yo guys, pataje videyo yo avèk zanmi fanmi ok. Apre sa pou aktivite entènasyonal nou gen MHD ki lage foul la guys. MHD nou konnen se yon atis fransè e misye se an Frans l ap evolye, se yon atis fransè misye ye. Jan nou tande a se MHD, misye lage yon videyo la ki rele Foul. Foul la nou konnen an anglè se F-U-2-L. So nou ka al gade l. Nou gen Meshchen tou ki lage, sa se yon atis k ap evolye Ozetazini, misye se yon atis ayisyen, misye vrèman bon e mizik sa rele Lè baz la reyini e se yon bagay konsa m kwè l ye, Meshchen MSP yon bagay konsa e al swiv misye, misye Meshchen, Meshchen nan bon anpil, misye rèd e al follow misye. Apre sa pa bliye, pa bliye n ap tag The Winner James tou nan videyo sa, al follow The Winner James tou sou chanèl li, al abòne a The Winner James e gwo bout atis k ap evolye Ozetazini, al bay misye love la. E abòne a chanèl li a ni pataje mizik li yo, misye gen bèl videyo sou chanèl la e misye fè mizik a Kolonèl e misye gen lòt gwo pwojè k ap vini la e pa bliye nou t ap bliye pale de Kolonèl ki sou tè a la, ki sou sòl la, anpil love, anpil love pou Kolonèl, anpil lanmou pou frè sa. Ki ateri sou sòl la apre 500 konbyen jou e tout atis ki fèk ateri yo nou salye yo e pou lòt zen ankò nou gen pwogram pwogram Biden nan ki fon kanpe la nou ta swete ke pwogram sa rebalanse piske anpil moun bezwen antre nan peyi a la guys kontinye priye ou menm ki poko bon kontinye priye pa bliye pataje videyo sa nou pa vle l twò long guys. Abòne a chanèl la. Anpil love. The Winner James, China Haiti, Ti Kawòt Trafik, Mechanste, Mechenn, Gèp Papa, T-Vice, MH, MHD, e c'est comment, c'est comment mon frère, MHD, Dimilòm, frèm, frèm, zantray, anpil lanmou, anpil lanmou, n ap, n ap salye an King Street tou, e n ap salye sipòte atis lakay, gwo bout blogè, gwo bout medya sa k ap travay tou. Pa bliye al swiv Sipòte Atis Lakay sou tout medya yo, Facebook, Instagram, TikTok, tout kote nèt al follow Sipòte Atis Lakay, gwo bout blogè sa ou menm ki se atis ki bezwen pwomosyon ok pou mizik ou, ou menm ki fè biznis ki bezwen pwomosyon pou biznis ou al follow Sipòte Atis Lakay jan nou tande l la an kreyòl pou n ekri l Sipòte Atis Lakay al follow gwo bout blogè sa. Gwo bout medya, se yon pwodiksyon k ap travay rèd, medya rèd, rèd, rèd. Ok, ki gon cho ki pral ton, ki pral kòmanse la sou TikTok, sou tout rezo yo tou, al swiv Sipòte Atis Lakay. Ok, paske gon cho ki pral kòmanse la, ki se yon varyete cho l pral ye, ok, se yon varyete cho l pral ye. Ret branche, al follow Sipòte Atis Lakay. Mezanmi, anpil lanmou mezanmi, e n ap kanpe videyo a pou l pa twò long, anpil lanmou, pa bliye pataje l.